Kòman m kapab ale Lafrans? Se yon bèl sijè. Se youn nan peyi tou Etazini fè anpil Ayisyen bliye. Paske m raple m lè m te pi piti, anpil moun te enterese avèk Lafrans. Se kòman m kapab ale nan peyi Lafrans. Malerezman, anpil zanmi bliye Lafrans, de nos jours se Kanada, Lèzetazini. Ou sou Stephen 609, kanal pa w la, m pral ba w enfòmasyon. M gen plizyè zanmi ki rive nan peyi Lafrans pa mwayen yon viza ke yo te genyen depi nan peyi Dayiti. M genyen tou ki soti nan peyi Brezil ki te jwenn viza depi peyi Brezil, yo ale Lafrans. Men, depi mond lan te egziste, depi nan tan lontan, te toujou gen de posiblite pou moun kapab vwayaje. Se de posiblite ke anpil gouvèneman pa renmen, paske lè moun yo fè l, yo santi ke yo deranje yo. Men, gen lòt posiblite tou ke gen de zòganizasyon dwa moun ki la pou kapab defann moun sa yo lè yo chwazi fè chwa sa yo, ki se tranzite. On moun kapab tranzite de yon peyi a yon lòt peyi. Li gen dwa pou l fè l. Sa pe arive ke yo refize w, sa pe arive ke yo bloke w, men ou gen dwa pou fè l. Se refij ke w ap chache. M pral eksplike w pi byen pou w ka plis konprann. Nan moman la m envite anpil zanmi fè chwa de la Turquie pou plizyè rezon. Mwen eksplike nou ke la Turquie nan moman sa se pòt dantre ki genyen pou anpil moun. Si ke ou fè chwa de la Turquie, ou kapab lè w rive la Turquie ou fè chwa de plizyè lòt peyi. E m ap di w sa ou pa oblije Etazini pou viv byen. Ou pa oblije Kanada pou viv byen. E moun k ap viv Ayiti yo? Ou pa tande yon sèl grenn nèg Ayiti ap detounen 15 milyon, 20 milyon? Men di m sa w vle, nan ki peyi nan mond lan petèt ke nèg sa pral jwenn posiblite pou l detounen 15 milyon? Li p ap jwenn li. Nan ki peyi nan mond lan nèg la pral jwenn posiblite pou l detounen 500 mil, 700 mil dola ameriken? Li p ap jwenn li. Pou li menm Ayiti s on paradi. Non sèlman li fè kach-kach li bèl la, non sèlman tou li santi ke li gen tout sa l ta vle posede nan vi an Ayiti. Men, kounye a ou menm fò w entèlijan. Si peyi Dayiti ki s on lanfè pou ou e l s on paradi pou on lòt, pa bliye tou ke Brezil, Chili, ki se lanfè pou youn li ka on paradi pou ou. E la Turquie ki son lanfè pou youn li ka yon paradi pou ou. Lè w rive la Turquie, la Turquie pa bon pou ou, la Belgique kapab son paradi pou ou. Eske nou konprann? Belgique ka pa bon pou ou, la Roumanie kapab yon paradi pou ou. Si la Roumanie pa bon pou ou, Corée du Sud kapab yon paradi pou ou. La France kapab yon paradi pou ou. Men kisa m vle ke ou menm ou metrize nan tout sa ke m ap di la yo. M vle ke ou metrize pòt dantre a. M vle ke ou metrize pòt dantre a. Egzanp, gon peyi ki trè pwòch la Turquie. Gen Espagne. Espagne se yon peyi, tou depan de ki vil w ap viv, nan Espagne ou kapab fè 1100, 1200, 1300 dola ameriken le mwa. Espagne ou kapab viv mye pa rapò avèk anpil lòt peyi. Se vre ke lè w fè kòb la w depanse li an dola, an ewo, lòt bò se ewo, men m ba w estimasyon an dola, anviwon 1100, 1300 dola ameriken ou kapab fè an Espagne. Tou depan de ki vil e ki travay tou ou kapab fè plis. Si ke ou pa renmen la Turquie, ou kapab travèse an Espagne. Ok ou kapab travèse an Espagne. Paske posiblite yo la, kisa m vle nou konprann? Jèn, E tout moun kap gadem yo, vi an se eseye pou eseye. Se tante pou tante. Men ou oblije gen yon bon pwen de depa. Ou oblije gen yon bon pwen pou kapab batay, ou oblije genyen yon bon, kòman m te kapab di, yon bon plan de batay. Sinon wap riske pou ryen. Ou oblije di reyèlman men kisa m vle fè. M bezwen ale an Espay. Premyeman, m pa gen viza Espay. M bezwen ale Lafrans. Premyeman, m pa gen viza Lafrans. Men, ann Ayiti, viza li pi difisil. Ann Ayiti, viza pi konplike. Men kounye a, kisa pou m ta fè? Bon, m travèse Latiki. Lè m rive Latiki, m ap nan mwatye wout. Lè sa, m ap pi pre. E konsa, m ka chwazi fè yon demand viza pou Lafrans, oubyen, si m gen posiblite m tranzite, m tranzite. Pa gen moun ki pral di m tranzit lan ilegal, men, yo konnen ke tranzit lan li menm li egziste. Se yon mwayen de refij ke li ye, si yon moun pa santi l byen nan andwa done, pa gen yon lwa ki di fòk moun nan rete nan andwa done li pa santi l byen an pou jiskaske l mouri. Pa gen yon lwa ki di sa. Lwa di ke si ou pa santi w byen nan yon moman done oubyen nan yon pozisyon X, ou gen dwa pou kapab janbe nan pozisyon Y si se nan pozisyon Y w ap santi w byen. Kounye a, si pozisyon Y refize w vin lakay li, ou ka di oke, si yo refize m la, m pral yon lòt kote. Men, yo gen dwa pou yo asepte w tou, menm jan tou yo kapab refize w. Paske se ka yon moun ou prale. Men, sa m kapab di w kòm pi gwo eleman, se kite twou an. Se kite twou an. Se kite kote ki pa posib ditou ditou a. Paske lè w nan twou a, li pa posib ditou ditou. Men imedyatman ou soti nan twou a, li posib pou w kapab wè tout nati lan devan w e lè sa w ap flannen nan savann nan fason w vle. Se yon konsèy, m si e sèten anpil nan nou gwo timoun n ap konprann. Mwen la pou m ba w enfòmasyon, Stephen 509, tchaw tchaw.